Si w konekte ansanm avèk mwen, w ap konnen mwen fè lansman Atelye Chèlbè, ki se yon atelye mòd, kouti ak design ki konfeksyone tout kalite akseswa an tisi, an twal. Ok? Ok! 9 pyès ki nan premye koleksyon an ki titre, ki rele Bèl Bout Fanm. E mwen pote yonn nan pyès yo sou mwen. E pou mwen make dat la yon lòt fason, mwen ap fè yon ti sòti, m ap mennen nou ansanm avèk mwen, ok? Nou te deja santi bon, ok, men etan done ke se yon okazyon espesyal, nou ap mete yon lòt kouch de parfum. Epi n ap mete ti valiz nou. Kòman moun yo konn di, a girl is out. À ce stade, li pa ka jis, li pa ka just a girl, ok? A CEO is out, ok? Pral selebre, ok? Ok? Tèt mwen, m pa gen tan pale nou de cheve a. Jodi a, ann fokis sou atelye Chèlbè. Epi si w poko abone, fè sa. Fè sa, ok? Al swiv atelye Chèlbè tout kote. Se dezyèm fwa mwen te ale nan espas sa a, sè m, zanmi m, te montre m, te fè m dekouvri. M te byen apresye l epi m te di fò m tounen kanmenm. Epi vwala, li byen atreyan, byen enteresan. Sa se yon pati, sa se yon lòt pati, epi kote m te chita mwen menm, vwala, se yon twazyèm pati. Moun ki ale la deja, nou ka temwanye kòman nou twouve espas la. M te kòmande yon koktèl ki te bèl, ki te bon tou, menm si m te twouve l gen twòp sik, li te twò sikre. Epi m te trenke, m te fè ve, yo te fè ti foto pou mwen. Swiv Atelye Chèlbè tout kote. Mwa!